pou nou soulve kont sè movè dirijan, pou ke nou kapab pran pouvwa pou nou mete yon gouvèneman depatmantal de tranzisyon. E nou di l klèman ke se yon gouvèneman ki pral genyen 3 gran misyon, se sekirite, pou mete sekirite, referandòm, pou ke nou chanje sistèm sa a ki pa bon an, epi pou nou chanje osi konstitisyon an, e answit fè eleksyon pou ke nou remèt peyi a ak yon gouvèneman ki demokratikman eli an fevriye 2024. Gouvènman depatmantal la, kòman nou ap monte l? Kijan, èske se ap yon reprezantan nan chak depatman? Non, gouvèneman depatmantal la, l ap genyen nan chak depatman 2 moun k ap reprezante l. E nou mande egalman pou ke la dyaspora ayisyèn kapab entegre gouvèneman depatmantal la osi. Se sa k fè nou di ke y ap genyen 6 reprezantan yo menm, men gen 2 ladan yo, se pral 2 reprezantan k ap la pou, kòmsi nou ta di, se 2 pèsòn k ap la pou veye bòn mach gouvèneman depatmantal. Pa ki fason nou pral fè chwa moun sa yo? Kòman n ap fè chwa a, se apati de sa, alò pou nou di byen, se ankò le pèp ayisyen ki pral chwazi moun ki pral reprezante l nan depatman l. Se sa k fè, w ap wè menm platfòm PDH, Komite 100 pousan Dyaspora, Promo, PRA, Fronod, yo pa, nou poko, yo poko, nou poko di egzakteman men ki moun ki pral mennen peyi a. Men nou genyen 2 pèsonalite ke nou gentan vize, ki se mesye Joiséus Nader e mesye Théova Milfort. Ke se 2 pèsonalite sa yo, mesye Théova Milfort e lansyen minis Joiséus Nader, se 2 pèsonalite sa yo jiska prezan ke nou genyen kòm moun ke nou te chwazi pou ke nou mete kòm reprezantan nan gouvèneman depatmantal. Kanmenm, lideyoloji se kanmenm pwopoze yon bagay, fò nou pwopoze nasyon an kanmenm yon sòti de kriz, paske sa fè depi 35 ou 36 an je kwa, nou pa janm kapab vi konnen yon ale mye. Se, alò, tranzisyon ki toujou kreye yo, se de tranzisyon apatrid, se de bagay nou fè an ti zanmi pou n fè plezi a lentènasyonal. Menm jan ke nou gen gouvèneman la, se yon tweet entènasyonal la ki te mete l. Donk sa vle di ke nou menm ki se jenès ki fòme an, nou livre tèt nou, se sa ke mwen menm etanke jèn, mwen bay tèt mwen nan batay la pou nou di wi, nou dakò aske nou vini avèk yon lòt fòma pou nou enstitiye nan pi wo leta, pi wo enstans k ap dirije an, n ap mete yon gouvèneman depatmantal de tranzisyon. Platfòm dyaspora ayisyen, nou reprezante dyaspora. Deja nou gentan chita pale avèk dyaspora nan kominote entènasyonal. Konbyen nan nou la ki gentan fè sa? Nou plizyè, nou plizyè. Pa egzanp, èske sou tab la? Pa egzanp, genyen non sèlman platfòm vini yo la, n ap mobilize beton an pou ke tèren an nou chofe l, pou ke gouvèneman sa a ki la a, pou nou jwenn destitisyon l, pou ke nou menm nou mete gouvèneman depatmantal de tranzisyon. Mèsi.